Tu nous as fait communier avec le Christ, venu chercher ce qui était perdu. Tiens-nous en communion avec les hommes et les femmes en captivité et rappelle-nous notre responsabilité fraternelle envers ceux et celles qui sont rendus à la liberté, qu'ils trouvent leur place dans la vie par Jésus le Christ notre Seigneur. Frè m yo, sè m yo, pandan ke a midi sonan, nan tout peyi a, nan tout legliz, nan tout pawas, klòch sonnen. Pandan tan sa a, pandan selebrasyon sa a ap dewoule kounye a, gen moun ki nan chenn. Gen moun ki mare, ki kidnape. Petèt yo pa konn sa k ap pase la a. Petèt yo pa gen chans pou yo viv mès la avèk nou. Men yo mare, yo pa ka leve l. M ap mande nou nan moman sa a, fè yon ti jès. Kanpe. Nan non tout moun men yo mare, leve men nou bay Bondye. E n ap di ansanm, Granmèt, m ap rele w. Sekou m ap mande w. Reponn mwen souple. Yon dezyèm fwa, Granmèt, m ap rele w. Sekou m ap mande w. Reponn mwen souple. Granmèt, m ap rele w. Sekou m ap mande w. Reponn mwen souple. Granmèt, nou bouke. Granmèt, Ayiti bouke. Granmèt, vin libere Ayiti. Mèsi. Frè m, sè m, ti lapriyè sa a nou sot fè a, ak men nou leve, eksplike sans rasanbleman jodi a nan legliz Sen Pyè. Menm jan Pyè te gen misyon pou l veye sou twoupe Jezi te konfye l la, nou menm evèk yo, nou santi obligasyon pou n leve vwa nou devan lemonn antye pou n di pèp ayisyen an bouke. Nou te envite tout moun ki gen bòn volonte, tout moun ki wè lavi yo an danje nan peyi a, pou vin lapriyè avèk nou, pou poze yon jès fò, pou montre nou pa dakò ak vyolans, nou pa dakò ak ensekirite k ap kraze peyi a. Nou di Bondye mèsi paske l kanpe ak pèp li a. Se Bondye an premye ki rasanble nou. Se Bondye k pèmèt peyi a sòti, se li k ap pèmèt peyi a sòti nan sitiyasyon malouk. E li abitye sòti Ayiti nan sitiyasyon malouk. Bondye p ap kite Ayiti koule. Li mande nou pou n kanpe. Li mande nou pou n bouje pou Ayiti pa koule. Li mande n fè sa nan respè youn pou lòt ak nan renmen. Evèk yo nan peyi Dayiti, di nou tout mèsi anpil. Menm si kè nou sere ak sitiyasyon n ap viv la, menm si depi de twa jou anpil nan nou pa dòmi, menm si kè n sere akoz kidnaping frè ak sè nou yo, nou kontan wè se tout sektè ki kanpe. Se tout sektè ki pote solidarite nan jou sa a. Sa montre mekontantman nou. Sa montre mekontantman an monte disèt wotè nan peyi a. Sa montre se majorite popilasyon an ki konprann devan kesyon lavi, devan kesyon lavi moun, devan kesyon pou moun gen dwa mache nan peyi a lè yo vle, devan kesyon pou moun ka dòmi an pè lakay yo, devan kesyon pou moun lapriyè san laperèz nan legliz yo, kesyon pou moun lapriyè nan katye yo, devan kesyon pou lekòl ak inivèsite travay nòmalman, kesyon pou komèsan kapab mennen aktivite yo san kè kase, kesyon pou tout katye gen menm valè, kesyon sa yo, ebyen, pa gen jwèt ladan yo. E lè sa menase, se tout moun, se tout sektè ki konsène. Lè lavi an danje, tout moun dwe kanpe pou di non. Se gwo leson sa a jounen mobilizasyon sa a ba nou. Evèk yo di nou mèsi. Tout konferans episkopal la la avèk nou, sof evèk Jeremi an ki pa ka vini e k ap fè mès la Jeremi. E Monseyè Launay Saturné ki prezide mès la, ki preche, se prezidan konferans evèk yo, se premye repondan pou legliz Dayiti. Monseigneur Launay, félicitations et merci beaucoup. Evèk yo ki la a vle di tout pèp ayisyen an, yo avèk nou. Nou kapab konte sou yo. Y ap toujou sipòte nou nan tout sa ki bon, tout sa k rezonab pou fè peyi a chanje. Evèk yo ap toujou kanpe avèk nou paske se misyon yo. Evèk yo vle di n jodi a, Bondye pa ka kite pèp li a plonje. Evèk yo vle di n tou, sèt istwa ke on gwoup moun deside ke katye sa moun pa ka pase ladan l. On gwoup moun deside ke apati de 7 è di swa moun pa ka mache, Ayisyen dwe di non. O non Bondye lavi a se non. O non zansèt yo se non. Peyi sa se peyi nou tout, li pa pou yon gwoup moun. E evèk yo vin di moun ki gen zam nan men yo, moun ki kite yo peye yo pou yo touye, pou kidnape, sonje! Gen moun ki te konn fè sa anvan, kote yo ye kounye a? Gen moun ki te gen gwo zam nan men yo ki t ap fè la pluie et le beau temps, kote yo? Jodi a ou gen zam ou met moun nan chenn, ou gen zam ou kidnape moun, prese lage yo paske yon jou chenn nan ap vin nan bra w ou menm tou. Frè m yo, sè m yo, pè yo, relijye, relijyez yo, Pèp Bondye a, konferans evèk yo di nou pran kouraj. Mal la pa ka pote laviktwa tout tan. Jezi vivan, l ap tande vwa nou, l ap ede l jwenn delivrans. Pè yo, frè yo, mè yo, kontinye akonpanye pèp la, kontinye fòme timoun yo ak jèn yo pou yo tounen bon kretyen ak bon sitwayen. Se vre, frè ak sè m yo, m p ap ka site tout moun ak tout sektè nou ta vle di mèsi. Se pa ti kras mesaj nou resevwa ki apiye desizyon sa a nou pran an. Se pa ti kras mesaj nou resevwa ki mande pou legliz la rete kòm santinèl pou veye sou jan bagay yo ap mache nan peyi a. E legliz pran angajman pou l rete kòm santinèl. Mèsi anpil, frè ak sè m yo. Mèsi pou tout moun. Mèsi pou tout enstitisyon ki sipòte evènman sa. Lè nou fè mesaj la avanyè, nou te ekri tout lekòl katolik, inivèsite katolik, tout sèvis nou yo. Anpil moun di non, se la nation qui est concernée, se pa sèlman legliz katolik, yo tout antre ladann. Félicitations et merci. Mèsi pou tout enstitisyon ki fèmen pòt yo jodi an pou mande respè pou lavi moun nan peyi Dayiti. Mèsi pou tout ògàn de près ki pibliye mesaj legliz lan e k ap akonpanye pèp la. Mèsi pou Ayisyen k ap viv aletranje. Gen anpil legliz aletranje ki kounye a ap fè mès la tou e a midi sonnen. Nouyòk, Kanada, anpil kote a midi yo sonnen tou an solidarite avèk nou. Mèsi Ayisyen toupatou, Ayisyen k ap soutni nou. Nan non Konferans Episkopal la, mwen vle salye yon kategori Ayisyen an patikilye, Ayisyen ki oblije kite peyi a, k ap viv nan yon ti chanm kay lòt kote, alòske isit yo te gen biznis, yo te gen byen. Aprè ke yo fin kidnape yo, yo bay pifò sa yo te genyen, yo vire do bay Ayiti. Jodi a, se nan yon ti kay y ap viv lòt kote, nan yon ti chanm, paske kidnaping apovri yo. Ayisyen sa yo, nou salye nou e nou gen pou n tounen nan peyi nou anvan lontan, paske bagay yo pa ka ret konsa. Des églises sœurs ont manifesté leur solidarité avec le peuple haïtien dans ces moments de grande épreuve. Je veux citer l'église de Rome, dont le pape François est l'évêque. Monseyè Launay te site n sa pap la te di dimanch Pak, li te di pèp ayisyen an gade lavni avèk konfyans e esperans. L'église de France, de Canada, de Porto Rico, des États-Unis, la Conférence des évêques latino-américains, yo tout voye salye nou, yo di yo kanpe avèk nou nan moman sa a. Kite m site pou nou yon fraz evèk ki prezidan Konferans Lafrans lan ekri evèk yo lendi. Li di, En ce douloureux moment, l'Église de France s'unit à votre prière de supplication. Que l'esprit de force vous soit donné pour trouver la ligne juste dans cette situation terrible. Puisse la fraternité des églises et l'énergie du peuple haïtien vous aider à surmonter cette crise. Se Lafrans ki voye mesaj sa a ba nou e legliz anpil kote voye ti mo pou nou. Mèsi pou pè kire a, pou tout pè nan pawas Sen Pyè ki toujou prè pou akeyi nou. Mèsi pou tout moun ki prepare selebrasyon sa a. Yon gwo mèsi pou koral la, pou tout moun ki fè sèvis dakèy. Nou p ap pè yo. Nou p ap pè yo nan non OSPA, òganizasyon sosyo-politik peyi Ayiti. Nou p ap pè yo. N ap goumen avè yo. Y ap ban nou gaz, n ap ba yo wòch. Antoulèka, mèsi Jovenel Moïse, vin tiye nou tankou Sa sèlman lapolis pwòp, bay gaz, enpeche pèp la revandike. Bon, Legliz etan ke enstitisyon moral, legliz etan ke enstitisyon moral ap goumen pou lapolis. Vini, tout moun te wi. Vini, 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 men sa n ap pale a. Men sa n ap pale. Goumen. Ey, frè m, Pou l ta di pèp ayisyen, jodi a moun yo pran dèy pou yo fè pou peyi an, pou l di aba kidnapin, aba diktati, vwala ke Jovenel voye vin tire pou l mete sa. Yo bay gaz, yo enfiltre, yo fè moun an machin pou yo ka di se pèp ayisyen, se militan yo fè, se legliz. Men nou di Jovenel, li pa koute makakle. Demisyon jouk pa enterese nou. Se de pa Jovenel, kòm nou konnen se defakto yo te ye, jodi a nou chwazi pou nou di Jovenel, jodi a. Nou pral di ke nou pral ba tout repons ki genyen. Paske batay la fini, paske tout sektè di bon ake yo pa avè l. Yo pa nan referandòm avè l, yo pa nan kidnapin avè l. Nou di nou pral bay gaz toujou,